Nan dat ki te 26 me 2020 an, yon gwoup endividi san fwa ni lwa ki gen ladan l minis agrikilti a Fresner Dorcin te kanpe an gwo ponyèt pou yo bloke travay SOFA t ap fè pou mete kanpe yon mi ki pou idantifye travay fèm ekòl feminis SOFA a. Ansyen minis PHTK a te deklare ke teren 10 kawo sa a ke Leta te bay SOFA pou yo devlope agrikilti nan Savann Dyann nan pa pwopriyete SOFA ankò. Pou mete absè sou klou a, prezidan defen Jovenel Moïse nan dat ki te 8 fevriye 2021 an ta pral pran yon arete an favè Andiaped, kote li ta pral deklare tè Savann Dyann nan se yon zòn franch, epi bay gwo zotobre sa aksè pou li devlope pwojè li genyen pou tout savann nan. Depi lè sa, SOFA pa gen aksè ak teren sa ankò. Yo fè yo gwo menas, yo bat yo chak fwa yo vin reklame dwa yo pou teren an. E mwen menm se kòdonatris kominal SOFA depi 1999 e nou se youn k ap milite anndan òganizasyon sa a, kote ke nou fè anpil travay de sansibilizasyon ansanm avèk medam yo sou kesyon dwa yo, e nou fè sansibilizasyon sou kesyon sante, sou vyolans k ap ravaje yo anndan sosyete a, pou yo konnen tou lè yo gen yon pwoblèm, lè yo viktim vyolans, ki kote pou yo ale, ki wout pou yo fè. Espas sa a, nou kapab di se yon espas ki fèt sou non Rose Delicia Jean, kote ke se yon fòm ekòl feminis depi, m ta kapab di, depi 2016, nou te pran inisyativ pou nou te mete sa k rele mete pepinyè sa yo kanpe, epi fè jaden nan espas la, fè fòmasyon pou 300 fanm avèk gason kote ke nou aprann e medam sa yo, mesye dam sa yo pou yo te aprann fè sa w wè medam sa yo ap fè la kote ke y ap travay, yo aprann mete tè nan sachè, yo aprann yo kòman pou yo mete yon pepinyè kanpe, yo aprann yo kòman pou yo prepare de semans pou yo fè jaden lakou, yo aprann yo fè makotaj, yo aprann yo fè grefaj. E nan fèm ekòl la tou, lè medam yo sòti, yo vin gen yon konesans ki ogmante, ki apwofondi, kote ke moun nan li menm, nan espas lakay li tou, li kontinye fè ti jaden e plante, jan w wè nou gen e sa yo sou fèm nan la, nan espas la, kote ke nou gen piman, nou gen pwawo, nou gen papay, epi nou gen de lòt e ti plantil kote ke nou fè, nou kapab di e plantil de bwa pou nou fè kapab fè rebwazman. Ebyen, jan w wè fèm nan la, lè w te vin la, se te wòch yo te jwenn ansanm avèk tè a. Men se prezans nou ki fè wè, lè w vin la, ou jwenn de ti pye bwa sa yo ki plante, de ti pye zoranj sa yo ki plante, se nou menm ki mete yo. Aprè nou te fin fòme 300 fanm ak gason nan fèm ekòl la, 300 fanm ak gason sa yo nou pa t ka fin fòme yo, nou lage yo nan lari a. Se konsa nou te antreprann yon demach kote nou t ap fè pledwaye bò kote Leta ayisyen pou nou te kapab jwenn yon espas ki adapte pou pèmèt moun sa yo eksperimante konesans ke yo genyen, pou yo kapab fè pratik ansanm de konesans ke yo akeri nan lekòl la. Se konsa, pledwaye yo, demach yo, ansanm demach yo, kote ke Leta ayisyen te vin ba nou 10 kawo tè nan menm seksyon Latalay la toujou, men se nan Savann Dyann nan. 10 kawo tè sa, li te pèmèt moun sa yo ki pran fòmasyon an nan fèm ekòl la, pèmèt yo eksperimante konesans yo. Nou te gentan rekòlte 350 mamit pwa kongo kòm semans, san konte yon kantite nou te rekòlte nan vèt pou nou te vann, e yon kantite tou nou te bay moun ki bezwen nan espas la. Sa yo nou pa kontwole yo. Nou te rekòlte 200 mamit pistach kòm semans, e semans sa yo nou te redistribye yo bay fanm SOFA ki nan 8 seksyon kominal la, plis lòt fanm ki ap fè jaden nan komin nan. Yon fason aske pou lòt moun jwenn plis jaden, pou yo fè plis jaden, pou yo jwenn plis manje, pou yo kapab manje. Nou te rekòlte yon kantite kalalou tou sou tè sa. Kantite kalalou sa, nou te vann yon pati e rès pati yo, nou te distribye yo bay moun ki nan nesesite, moun ki bezwen. Malerezman, kòmansman lane 2020, lè nou ale pou nou kòmanse eksplwate tè sa, nan dat 26 me, epi nou t ap fè yon ansèy, paske premye ansèy nou te genyen an te tonbe plat akoz yon van, epi n ap fè yon ansèy. Se konsa, gen kazèk uityèm seksyon Latalay la, ki vini ansanm avèk yon ansyen minis ki rele minis Dorcin, se te yon ansyen minis agrikilti, epi ki vini, nou wè moun yo vini, nou jis ap tande kisa yo genyen, kisa yo gen pou yo di nou, se konsa yo ap aprann nou ke tè sa a pa pou nou, tè Leta ayisyen ban nou an, ki kot tout papye nan men nou, nou siyen yon pwotokòl dakò avèk yo, INARA vini apante pou nou. Se konsa minis Dorcin avèk kazèk uityèm seksyon Latalay la ap enfòme nou ke tè sa pa pou nou. Nou pa gen dwa mete anyen sou tè sa, kankou nou pa gen dwa fè okenn mi, okenn bagay, nou pa gen dwa fè anyen ki dirab sou tè sa. Nou ka jis eksplwate l pasyèlman, annatandan mèt li pran l nan men nou. Nou tounen sou tè a, kote nou mobilize tout seksyon kominal yo, tout moun ki te nan fèm ekòl la, pou nou al travay. Lè nou rive, gen on gwoup endividi avèk menm kazèk uityèm seksyon an nou t ap di a, vini yo maltrete moun, yo bat moun sou tè a, gen moun ki te vreman grav ale lopital. Lè nèg yo vin parèt, yo di kazèk la pase lòd kraze tout sa yo t ap fè. Epi mwen menm m te nan jaden epi m parèt epi m di, mesye, etanke kazèk, yon bagay ap fèt nan zòn nan, se nan seksyon nou, ou ta sipoze fè yon lòt jan, men ou pa ta sipoze kraze sa y ap fè a. Gon eleman ki parèt sou mwen, Fwenk m yon chaplèt, wap! Epi m tonbe. Sa m ta renmen yo fè, m ta renmen yo pote sipò yo a SOFA, paske fèm ekòl la li menm, e pa sèl pou fanm Sen Michèl li ye, chak moun ki kapab, ki gen kapasite, nou mande sipò yo pou yo ede nou avèk fèm ekòl la nan SOFA. Si sitiyasyon an pèsiste, l ap ipoteke avni mwen menm antanke peyizàn k ap viv nan Sen Michèl, menm jan ansanm avèk tout lòt jenn fanm, jenn gason parèy mwen ki ap viv nan milye a e poukwa pa l ap afekte tout peyi a.